Bonjour, ankò yon lòt fwa, oubyen bonswa, kòm dabitid, paske m pa konnen a ki lè dirèkteman ke nou pral genyen e pou nou kapab gade videyo sa. Chak grenn zanmi ki abòne chanèl sa, chak grenn fanmi, mwen di nou mèsi anpil. Pou mwen menm, m pa konsidere ke mwen gen fan, jan m toujou di l, m plis konsidere nou kòm fanmi, kòm zantray. E pou sela, mwen tyen a remèsye nou. E anndan videyo sa ke mwen pote pou nou jodi an, mwen si ke nou pral pran anpil plezi. Moun ki ap ri ap ri, men m espere ke n ap aprann tou. Ok, paske m panse n ap jwenn yon bagay de bon, yon bagay de pozitif e yon bagay de nouvo. Ok, anndan videyo sa. Men m ap mande w aske ou kapab pran le swen pou gade videyo a nèt jiska lafen. E m panse ke w p ap regrèt. Jis avan ke mwen pwolonje, mwen gen yon kesyon ke mwen te poze yon kèlke pa, e m ap poze l la nan videyo sa, m panse ke nou pral bat tèt nou pou nou chache jwenn repons lan. E konsa, m ap mande nou aske nou gade videyo a jiska lafen, paske nan fen videyo a, se si ke m ap bay repons lan. Ou menm ki renmen avanse videyo, m konseye w pa fè l, paske w ap pèdi anpil nan sa k pral di anndan. Jiska lafen, m panse n ap jwenn repons lan, men nan mitan videyo a, n ap gen anpil bèl bagay ke nou pral pote pou ou. Ok, n ap pran yon kout poz, n ap tounen. Ebyen vwala, nou de retou, mwen di mèsi a chak grenn moun ki ap swiv e videyo sa. Ou menm ki pat avanse l e ou menm ki pap avanse l, nou di w mèsi paske w ap ede nou e nan gade, like e pataje videyo nou yo. Ok, souvan mwen renmen pale avèk saj. Lè m di pale avèk saj, se pale avèk gran yo, moun ki fòme. E se de la etan nan poze kesyon, mwen te arive ap bay anpil devinèt, sa ki moun ap reponn, sa moun p ap reponn. Epi se konsa yon fwa, epi saj la te deside poze m yon kesyon. Pou li te fè m yon kado. Men se te byen domaj, mwen pa t arive jwenn repons lan. Men jodi a, mwen menm mwen chwazi pèsonèlman vin pataje li ansanm avèk ou. Kesyon an di konsa, alò jistavan fò m di nou se yon kesyon petèt lè n pral tande n ap twouve ki, kòm kab, strikteman, ann di stipid, ki trè stipid, men ki pa le ka an reyalite, ok, paske mwen souvan poze de kesyon ki trè sanse, jan m di nou l. Pa egzanp, m te kapab di nou, comment peut-on faire pour mettre le doigt dans l'eau sans se mouiller? Se si ke nou pral di, si n ap kouri mete l an kreyòl, n ap di, kòman m kapab fè pou m met dwèt mwen nan dlo pou l pa mouye? A non, Nelou, sa a, sa m p ap pran l avè w, pa gen mwayen. Men ce sont des questions, jan m di nou, pyèj oubyen devinèt, jan moun yo renmen di l, se yon fason pou ensite kapasite w, pou ede w reflechi. Paske souvan fwa nou pa renmen reflechi. Dè ke yo poze nou kesyon, repons lan pa vini sibitman, nou p ap reflechi, nou p ap analize. E kou repons lan vini, n ap di, wo, kèt, m te dwe pran sa, ban m yon lòt. Enben, an nou eseye ouvri lespri nou. Paske nou fèt pou sa. Nou gen kapasite pou n rezone, pou n reflechi. Paske si n ap gade sa lòm kreye, mezanmi, se pa yon ti kesyon ki gen repons pou n pa ta ka reflechi pou n jwenn li. Ou konprann? Ok, donk kesyon comment peut-on faire pour mettre le doigt dans l'eau sans se mouiller a, li trè sanse e li gen repons li. Li jis sèlman bezwen ke ou reflechi. Se pa kouri al mete l an kreyòl, whatever lang ke ou pale a, se pa kouri al transfòme l, men se pito al chèche konprann li. Men se pa la, se pa t kesyon m nan sa, ou menm si toutfwa ou ta renmen repons kesyon sa tou, ou kapab di m sa nan yon kòmantè, nan petèt yon lòt videyo m ap pote repons lan pou ou. Men kesyon ke saj la te poze m se te, eksplike l kòman fè yon avyon ki vole, alò bon m p ap di ok, ki dekole, ki dekole an 2021, ok, yon avyon ki dekole an 2021, ateri, lè m di ateri, sa vle di dekole sòti nan yon peyi, epi l pral nan yon lòt peyi. Donk, ateri nan yon lòt peyi an 2020. M te di l sa enposib, li di m non, li posib, eksplike l. Donk, si m te deja di li enposib, se si ke m p ap ka eksplike l. Ebyen, saj la te fè m konprann ke kesyon sa li posib. Donk, wi li posib ak ou menm pou reflechi otou de kesyon sa e pou vini avèk des éléments de réponse ki kapab konvenk. E ou menm ki bezwen repons lan, tann fen videyo a, w ap jwenn li. M ap reprann kesyon an pou nou. Kòman eksplike yon avyon ki dekole nan yon peyi A an 2020, alò, an 2021, eskize m, ki dekole an 2021, epi ki rive nan lòt peyi a an 2020. Sètadi ke li rive nan ane, alò li dekole nan ane ki pi piti a, ki pi gwo a, alò, eskize m, epi li rive nan ane ki pi piti a. Èske li fè bak? Èske li retounen le tan? Donk sa se anpil refleksyon ke nou pral fè. Avyon an dekole an 2021, epi li rive an 2020. Si se posib, alò se pa si se posib, se posib, m ap tann repons ou. Reflechi otou de kesyon sa. Ok? E mwen pral pataje yon ti videyo avèk nou pou m eksplike nou sètèn choz. Paske nou menm nan koutim nou an Ayiti, nou souvan lè nou pral sòti, kèk, alò gen anpil moun ki gen abitid tande oskòp, yo di oskòp, ok? E gen anpil moun tou ki renmen fè kisa ankò? Dèfwa yo di yo mache sou lide yo. Gen moun nan depi l pral yon kote, gon pye l frape, li di, a, m frape move pye m, m p ap kontinye. Gen moun tou ki di, a, sa se bon pye a, m ka sòti, m ap jwenn yon bon bagay. Bon, m p ap di nou non, m p ap di nou ke se pa sa, ke se sa. Men sèlman sa m ka di nou, dèke se pa jou pa w la, sa k ap rive a, sa ki dwe rive a, l ap rive, que l'on veuille ou non. Genyen yon, chak moun gen yon jou k pa jou l, chak moun gen yon jou kote bagay yo sakaje l, men sa pa vle di ke lavi fini. Men nou pral swiv ti bout videyo sa avè m, yon mesye ki te nan move jou l la e kòman sa te tèrib pou li. Tout sa ke l te manyen te pase mal. An nou swiv. Ok, merci. Mèsi a ou menm ki t ap swiv e nou kapab kòmante, kite yon mo anba pou nou di kòman nou te viv videyo sa, kòman nou te konprann, ki sa nou tire, ok, ki sa nou tire de pozitif anndan sa, oubyen de negatif. Sa pral depan de ou menm, konsepsyon, fason ke li rive sou ou. Ok, e mwen menm m ap chèche pou nou, m ap chèche enfòme nou, m ap chèche, e m vle aprann de nou tou. Donk, nan kòmantè nou kapab eseye di m, ah Nelou, m panse tèl bagay t ap si ou dat, tèl fason, yon fason aske mwen menm tou pou m kapab aprann de nou. Se sa ki ap fè ke nou vin meyè de jour en jour. E wi, ok, e m panse anpil moun ap eseye poze kesyon pou repons ke y ap tann nan menm nan. Repons lan ap vini. Ok. E mezanmi pataje videyo sa oubyen pataje chanèl mwen an yon fason aske pou nou ankouraje moun vin abòne, vin gade videyo yo. Menm jan ke nou pran feeling nan chanèl sa e m panse ke se yon chanèl kote ke tout timoun kapab vin distrè nou sou li san kontraryete, ok, san oken kontrent, paske pa gen anyen ki deranje, k ap deranje, ok. Ankouraje, pataje videyo a, pataje chanèl la ki se Nelou L'Impossible pou nou ede staff la pwodiksyon ki se Love Nelou Production ki gen anpil jèn ladan l ki ap travay nan domèn sinema pou yo kapab fè yon pa pozitif pou demen. Ok, donk ann ede pwodiksyon an konsa. Ok, m panse ke deja mwen menm mwen di nou mèsi e m ap kontinye di nou mèsi paske san nou menm pa t ap gen Nelou, ok, pa t ap gen Love Nelou Production. Ankouraje e pataje videyo nou gade. Gen anpil, ok, ok, m ap reponn kesyon sa, m ap reponn kesyon sa. Gen anpil moun ki ap swiv nou, dèfwa yo konn di ok, wi pou, ok. Pou Nelou et sa sœur, l ap à l'affiche très bientôt, n ap kontinye travay, ok, se jis pa rapò a jan peyi an ye ki fè ke, wi, wi, ki fè ke nou pa jwenn epizòd 9, 10, men n ap travay pou ke nou kapab fè w plezi. Se yon feyton m panse ki ap rive nan 20 epizòd, e nou pral antre nan vif istwa lan kote ke nou pral jwenn reyalite sa ki ke e otè lan te vle degaje anndan story sa, m panse w ap renmen l e gen anpil lòt pwojè k ap vini, gen anpil lòt pwojè men ankouraje nou, Dèfwa nou fè ti videyo avèk telefòn, se paske pou nou pa kite ou san distraksyon. Nou pase anpil brimad nan solèy cho, grangou, men nou vle ke ou menm ou ede nou avanse davantaj. Pataje, abòne, like deja se premye travay ke ou menm ou kapab fè pou nou. Mwen pral ba nou wè kèk ti bout videyo kote ke w ap wè kòman tounaj yo konn ye, kòman nou sakrifye, kòman bagay yo difisil. Men nou ap travay paske non sèlman nou renmen domèn nan e nou vle ke ou menm tou ou renmen sa ke nou ap ofri a. An nou swiv ti bout videyo sa yo avè m pou nou kapab wè kòman sa konn ye. Aksyon! Aksyon! Si w ta leve vin apiye w la, li t ap bon wi. Si w ta leve, leve, kòmsi ou fè yon ti kouri la ou vin apiye w la paske m pa t gentan pran apiye an. Li tou, li tou ap, li tou ap bay, fè l pi rapid, li tou ap bay. Ya. Aksyon, kouri. Men sa m ap di w la, sa k ap pale de sa? Ou wè peyi sa? Kounya la, nèg yo gon mòd trese cheve yo fè moun pè yo. Kòmsi mwen menm m pa ka bandi tou? Trese cheve yo, pèse zòrèy yo pou yo bay moun presyon. Hein? Kèt mesye. Antouka m bon pè a wi. Ka mesye, timoun sa. Oh. Aksyon! Ok. E pa yo kouri, ay di pa. Dani ap mawon pou manje pen. Men sa w fè la? Pa fè bri sèlman. Kot pen pa w? M pa wè pen. Kot pen pa w? Gad yon nasyon. Fò m manje l, oh oh. Ti de chokola m ta bo byen kafe. Mwen ap manje pen an. Ah, boulou ap bo, boulou ap bo gade. Boulou m ap toufe, wi. Ok, donk, m panse ke nou wè. M panse pwochènman m ap vini ak plis videyo pou nou nan tounaj pou nou kapab wè kòman sa konn ye. Ok, kòman bagay yo ye lè aktè yo nan lari, nan solèy cho, y ap chache, y ap mache. Donk, li pa fasil. Men m panse se lanmou ke yo genyen pou sa y ap fè a e lanmou ke yo genyen pou chak grenn fanatik, chak moun k ap swiv yo, ki fè yo pa dekouraje. Donk, si ou menm ou vle ankouraje yo, se ede yo, pataje videyo yo pou plis moun kapab wè l. Jan l te fè w ri a, konsa l ap fè yon lòt ri tou, epi l ap apeze yon pèn pou li. Ok, mèsi. E pou repons yo, mezanmi, m pa bliye, m pa bliye, m ap vin a repons lan, nou pa bezwen, nou pa bezwen anvayi, ok? Wi, wi, nou pa bezwen anvayi. Ok. Mwen te di nou kòman fè, kòman n pral eksplike yon avyon ki dekole an 2021 epi ki arive nan lòt peyi, alò, ki rive nan destinasyon li an 2020. Èske l kapab retounen letan? Non, sa pa kapab fèt. Si l kapab fèt, se pa nou menm lòm ki gen pouvwa sa. Byen. Ebyen, men kòman? Mezanmi, nou pa bezwen dechire m, men repons lan, li trè senp. Ok, se jis yon ti refleksyon, yon ti bagay anplis. Ok? Avyon an li dekole an 2021. Ok? Li rive an 2020 nan lòt peyi a. Li senp, nou konnen ke se pa rapò a dekalaj orè la. Gen peyi ki gen 5 èdtan anplis youn, 6 èdtan, jiska 8 è de tan. Ok, nou kapab pran an Ewòp. An Ewòp, m kwè yo gen 8 è de tan anplis nou, je kwa wi, 8 è de tan. Ok, donk Ewòp la avèk Amerik lan, si n pran l konsa, donk ann pran avyon an nan peyi ke l t ap dekole a, nan moman sa a, yo te gentan an, se te, yo te gentan ap fete e premye janvye, dizon inè di maten oubyen minwi. Ann imajine ke l te gentan minwi pou yo. Donk la, yo gentan ap fete 2021. Ok, nouvèl ane. Ebyen, kounye a, yo dekole. Donk, yo dekole an 2021. Men ann pran yon peyi kote ke, alò, nan peyi ki pi pwòch Ewòp la, yon peyi ann Amerik, donk kounye a l ap rive nan lòt peyi sa a, pandan ke li poko minui. Donk, li te dekole an 2021, men li rive an 2020. Paske nan lòt peyi ke li rive a, yo. Ok, eskize mwen, nou te gen yon ti coupure, men sa rezoud. Mèsi a ou menm ki te fidèl. Wi, donk nan lòt peyi ke li rive a, yo te toujou an mwa desanm, sèt, 31 desanm, men yo potko, li potko minui, donk yo te toujou nan ane 2020 an, yo potko nan ane 2021. Ok, donk sa vin fè ke li te dekole an 2021 e li rive an 2020. Se jis pa rapò a dekalaj orè la, se pa t anyen de si konplike. Se pa t anyen pou n t al kraze tèt nou tèlman, men se jis yon fason pou m te ede nou reflechi paske nou gen kapasite sa. Nou kapab. Nou kapab. Donk, ann eveye lespri nou, ann atire nan lespri nou bagay ki pozitif k ap ede nou kreye, inove bon bagay, ann retire dechè nan lespri nou, ann pwòpte nou. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Mèsi a ou menm ki pral like, ki pral pataje l, ki pral kòmante pou entèraji avèk nou. Ou menm ki pral pote yon kritik, se si ke w ap ede nou pèfeksyone travay nou. W ap ede nou aranje sa ki pa bon. Donk, nou pa gen pwoblèm. N ap tann kòmantè yo de tout sòt, pe enpòt jan ke l ap vini, lage l. Lage l san nou pa fè dezòd. Paske nou konnen règleman YouTube yo. Donk, gen sèten kòmantè yo konsidere kòm spam, lè sa a ou deranje nou. Men apa de sa, m ap tann nou. A demen si Dye le veut.